Atansyon, le moun ki dechaje, lè dechaje de videyo a, je dis, je suis pas encouragé, ni mwen menm, ni Joe Alexandre, je suis pas encouragé à nous mêmes. Men ni, tout moun te di mwen fou, men poukisa m fou a? Depi yon moun wè ki fou, li fou pou kichòy, men ni, men pou fou, men ni. Sa se yon avangou, ba yo, lòt ba yo dèyè, k ap swiv. Sa se Joe Alexandre papa, Ti Gaby epi Daddy Gen epi Dad 7. Sa se yon lòt bagay, sa se yon lòt studio. E yo di nou fou, men se pa nou fou pou kichòy, paske yon atis fou, li fou pou kichòy. C'est la graisse cochon. Je mets, c'est la graisse cochon si je mets cuite de cochon. El español, el cochon dulce, el graisse de cochon ki frigo, el cochon de cochon, de cochon ki that people squeeze the cochon. Men yo, men. Se Wozo nou ye, nou tonbe n ap rekanpe ankò. Men sa se Wozo a, se Wozo sa ye, atis la se Wozo li ye. Tòbèk la nou la pou 15 an, apre 15 an nou ba yon ti piti mayèt la. Gon feyton aktyèlman k ap vini la, se mwen pwofesè aktyèlman la. Epi feyton an rele Klas an foli, tout moun ap jwenn. L ap disponib sou la chanèl Joe Alexandre Production. Epi dat 7, epi tout moun swiv. That show, I that menm show man, my friend. Gen anpil bagay dèyè toujou.